La, Rutshelle sòti yon videyo mizik, mizik Rutshelle la pa gen ni anwo ni anba. Mizik, videyo Rutshelle sòti a la, mwen menm m chache l, m ap gade, se yon videyo ki pa gen ni anwo ni anba, ou wè Rutshelle se mouvman madivin k ap gen nan videyo a. Se yon videyo madivin ki ye. Mesye yo rele m Jimmy Danger, mesye. La se mwen k ap pale. Videyo Rutshelle Guillaume sòti a la, se videyo madivin. Videyo Rutshelle Guillaume sòti a la, se yon videyo Rutshelle k ap fè madivin. Epi tou se yon albòm tèt anba, Rutshelle lage nan men nou, se yon albòm tèt anba, Rutshelle ap ba nou tande. Albòm sa a, m tande l la, m t ap tande l sou YouTube, m poko jwenn yon mizik m ka analize, m di Rutshelle Guillaume fè yon albòm. E se yon albòm, e tèt anba, e sa k ap fèt la la, e jounen jodi a la, e mwen k ap pale mesye. Jounen jodi a la, Rutshelle Guillaume sòti yon videyo madivin. Nou ka wè medam sa yo fò nan madivin nan moman, e videyo sa, pa gen ni anwo ni anba. E mesye mwen k ap pale. E lè ap li bonè toujou. Mesye m di nou sa klè. E lè l bonè toujou. E lè l bonè toujou sou dosye Rutshelle la la. Lè l bonè toujou sou dosye e videyo Rutshelle sòti a la, nou wè se yon videyo madivin. Videyo Rutshelle Guillaume sòti a la, se yon videyo madivin. Pa gen anyen nan videyo a, e yon mizik tèt anba, ou pa jwenn anyen nan mizik sa a. E la m di nèg yo, ou ka di Richard Cavé gen tout defo. Men lè Rutshelle sot yon mizik ki rele kansè konsa, kounye a èske Rutshelle ka fè yon mizik ki depase kansè? E tande, e pa sèl Rutshelle. Èske Richard Cavé ka fè yon, kòmsi ka fè yon lòt mizik konsa ki depase kansè? La mesye nou pa nan voye moute la, se mwen k ap pale. La m tande albòm Rutshelle lan, pa gon mizik nan albòm sa k bon. E mwen k ap pale mesye. M pa nan voye moute. Albòm Rutshelle lan, pa gon mizik ki bon ladan l. Sou ekip mizik tèt anba. Ay, tèt anba k ap regle. Rutshelle gon albòm tèt anba, sou ekip mizik tèt anba. Mwen videyo sa, e videyo sa, se yon videyo madivin. La, mesye, Rutshelle pwouve nou l nan madivin. E videyo mizik sa, e videyo mizik sa Rutshelle lage a, Rutshelle pwouve pèp la se madivin. Videyo sa k lage a la, se yon videyo madivin. Mesye, mwen k ap pale, mesye. Mwen m pa nan voye moute pou okenn moun. Videyo k soti a la, videyo Rutshelle Guillaume lage a la, se yon videyo madivin. Se yon videyo madivin k ap fèt. Albòm sa, albòm sa p ap mennen Rutshelle okenn kote. Ay, mwen k ap pale, mesye. Albòm sa, pa gen kote l ap mennen Rutshelle Guillaume. Se yon albòm madivin k ap regle. Pa kòmsi ou pa ka fè yon videyo nan eta sa pou depanse pi vye videyo k fèt, wi. Se pi vye videyo Rutshelle Guillaume fè. Paske ou pa ka konprann kisa k ap pase nan videyo a. Nou gentan wè la, se yon videyo madivin. Mesye, mwen m di nou sa klè. M pa bezwen nou renmen m, m konnen nou p ap janm renmen m, mwen m se grenn nèg la k ap fè cho, ki vin la k fè cho pale verite. Rutshelle Guillaume la soti yon videyo, li pa gen ni tèt ni anba. M konnen gen anpil ti visye la, ki gen ti 100 dola, 200 dola nan men nou, nou pral di wi, non l pa bon. Mwen pou mwen nan Oya Show, mwen m garanti nou sa. Si videyo a te bon, m t ap gen kè la m kanpe m di l bon. E si mizik la te bon, m t ap gen kè la, tande byen, m pa grenn nèg k ap fè cho la, m p ap vin la pou m kraze moun. Depi w fè sa k bon, m ap gen kè la m kanpe di l bon. Nou wè si videyo a te bon, m t ap di l bon. Videyo Rutshelle Guillaume soti a, se videyo madivin sal. Videyo Rutshelle Guillaume soti a la, pa gen okenn enpòtans, zewo. Nan mizik zewo, videyo zewo. Sa vle di, Rutshelle Guillaume san mekòp, ou ta kwaze sa san mekòp, w ap tou kouri. Mwen m di nou sa klè, a mekòp m ap kraze l. San mekòp, m mèt sou m p ap kraze Rutshelle. Rutshelle Guillaume, lè l vin fè mekòp, m ka kwaze l, m ap kraze l, men Rutshelle Guillaume a mekòp, m p ap kraze l. Rutshelle Guillaume san mekòp, nan boule m mèt sou, m mèt bwè dènye kleren, m p ap kraze sa. Kòmsi Rutshelle Guillaume sot sou yon album, mesye m pran tan m, men tande byen, mwen m pa la m denigre moun. Men lè m tande yon bagay li pa bon, fò m di l pa bon. M pa la m gen foli, kòmsi fè, m pa, yo, yo, m rive la m pa gen foli fè bòz ankò. M se grenn nèg la k ap mennen. M se grenn nèg la, rezo a m kenbe l pou mwen. M se grenn nèg la, m kenbe rezo a la pou 2080. Sa vle di m pa nan voye moute sou moun, m pa nan fè bòz ankò isi a la. Show sa, Oye Show, nou pa nan fè bòz ankò. E show a pick up. Show sa l ale. Show sa lemond antye ap gade l. Men lè m ap gade dosye Rutshelle, non tande, mwen se m pran tan m. M pran tout tan m sou dosye Rutshelle Guillaume nan. M pran tout tan m, nou wè m pa kouri. Pandan lè ap mache, nou konnen 8 è m ap kanpe show a. Nou wè m pran tout tan m, m pa kouri avèk Rutshelle Guillaume. M pran tout tan m pou m pale sou yon album ke m tande. Album Rutshelle Guillaume nan la, se yon album tèt anba, pa gon mizik ou ka tande. Rutshelle Guillaume fè yon videyo, ou pa konn kisa l ap di nan videyo a, kòmsi ou wè se videyo madivin, moun sèl ka fè madivin. Pa bliye Rutshelle Guillaume nan madivin avèk Florence. Rutshelle Guillaume nan gwo madivin avèk Florence. Mesye Jimmy Danger k ap pale. M pa nan voye moute. Nan moman la, Rutshelle Guillaume plase avèk Florence. E mwen ki gen dosye isi. Mwen m gen endyen tout kote k ap travay mwen. Mwen m pa gen anyen avèk medam yo. Men depi gen dosye, an m di nou sa klè isi a la. Show sa, nou p ap janm renmen l paske m pa nan tete lang a moun. Show sa, se dosye pou Jimmy Danger pa jwenn. Depi m jwenn dosye m ap lage l. Nan moman la, Florence Guillaume plase avèk Florence Loutché. Ap fè gwo kout krèk, klè. Ap fè gwo kout bagay, ap frape nenpòt, fè nenpòt bagay nèg yo, yo nan gwo kout frape. M pa nan voye moute mwen. Isi, m son Jimmy, yo rele m Jimmy Danger, m son rockstar. Son rockstar k ap fè yon show, m pa gen okenn moun m pral pwouve, e nou konnen klè, m pa viv de 300 dola show, m pa viv de 200 dola show. M se grenn nèg la k ap fè show, ki pa viv de kòb pwomosyon. M di nou sa klè. Se grenn nèg la sou Facebook k ap fè show, ki pa viv de kòb pwomosyon. E dosye Rutshelle la, album Rutshelle la pa bon. Mwen k ap pale, mesye. E dosye m ap bay, album Rutshelle la, zewo. Album Rutshelle la, se pi vye album Rutshelle fè. Se pi vye album, m pa ba manti. Rutshelle se yon grenn mizik ki rele Kansè nan kay. M pa kwè Rutshelle ap janm ka chante yon mizik konsa. Tankou Kansè ankò. E pa pwoblèm m gen avè l non, nou pa di Jimmy Danger egri, ou rayi, non m pa ka rayi Rutshelle. Rutshelle m pa ka rayi sa. Se yon vye moun k ap bay, m pa ka rayi Rutshelle. Rutshelle se yon vye moun k ap bay, kotwa pye l lè w ka frape l. E m di nou sa klè, Rutshelle Guillaume se yon poul. Rutshelle Guillaume se yon poul, e klè. Rutshelle Guillaume se yon poul, depi w kraze, e klè. Depi w kraze sa w ka frape l. Depi w se yon ti grimo l renmen w l ap kapab w. E grenn, tande byen, m pa kont fanm sa non. M pa kont Rutshelle Guillaume. Se grenn fanm. Depi l renmen tanperaman w l ap kraze avè w. E grenn fanm, depi l renmen wè w l ap kraze avè w. Sa vle di m pa gen anyen, m pral nan voye moute la sou Rutshelle, o wi m rayi Rutshelle, tande byen. M gad videyo mizik lan, m tande album nan, m pa jwenn anyen ki rive sou Jimmy Danger nan album Rutshelle la. Lè m ap pale de videyo, lè m ap gade videyo Rutshelle la, ou wè se yon videyo madivin. Videyo Rutshelle Guillaume nan, ou wè se yon videyo madivin. Medam sa yo kounya la, medam yo rèd nan madivin. E gon dènye videyo k ap sikile la, m pa kwè se Rutshelle li ye. E m garanti nou, videyo sa m te ka jwe l la pou nou, men m poko ap jwe videyo sa. Fò kite m analize, ban m rele de twa nèg Rutshelle pou m konnen si se vwa Rutshelle. Men m klè, men moun sa yo m konnen yo byen. Moun sa yo, lèzòm pa ka montre m yo, m konnen yo byen moun sa yo. Men dosye album sa la, se pi vye album Rutshelle fè nan vi l, pa gon grenn mizik ki bon. Mesye tande byen, m pa gen anyen avèk Rutshelle, m ap tou di sa la. Se grenn nèg la k ap fè cho, ki pa gen anyen avèk moun. Depi m pale de ou konnen se bon l pa bon. E klè, m tande byen, m gen anpil moun la m bay chans, gen anpil moun la m voye moute, gen anpil moun la m pale de yo. Men depi l pa bon, mwen menm fò m gen kè tou m kanpe m di l pa bon. Mwen, m p ap vin vann anyen la ki pa bon, m pral voye moute, ah, Jimmy, non! Depi l pa bon, m ap di l pa bon. La nou p ap twò rete sou Rutshelle, e pa bliye dosye album Rutshelle la, l ap antre nan Dimanche. Dosye album Rutshelle la, m ap rale l mete l nan Dimanche. Paske sa, album sa se yon album devandè. Rutshelle fè yon videyo madivin, ou nou ka wè moun medam sa yo gate nan madivin. E Rutshelle se fanm Florence El Loutche. M redi nou sa la ankò, Florence plase nan moman la avèk klè. Florence plase avèk Rutshelle. Men sa m di nou sa klè, isi a la, pa gen kenn voye moute m pral fè. Florence El Loutche plase avèk Rutshelle. Men m di nou sa klè, mwen menm de medam sa yo, y ap frape mwen si m jwenn yo. De medam sa yo, si m jwenn yo y ap frape, m ap frape yo klè. Florence El Loutche Rutshelle, m ta jwenn de sa yo m tape. M ap tape yo wi. M p ap rele yo, m p ap, men klèman, Rutshelle la m konnen, moun ki, Rutshelle bèl, e lè l fè mekòp. San mekòp, m mèt sou, m pa, m mèt sou. M di nou sa klè. San mekòp, m mèt sou, m p ap frape Rutshelle. E mwen k ap pale, m konn moun nan. Rutshelle Guillaume, san mekòp, li mèt sou, m p ap frape l. Grenn malerèz, pye l tou blanch. Bounda pye Rutshelle sa, se riyèl ladan l. E grenn malerèz, m mèt sou, m p ap tape. Rutshelle Guillaume, e grenn malè, m di nou sa klè. Rutshelle Guillaume ka ba w plezi lè l sou stage, li vin fè mekòp, ou ka renmen towo a. Men apre mekòp la, lè towo sa fèk, apre mekòp Rutshelle Guillaume, ou p ap menm di sa bonjou. Apre mekòp la, Rutshelle Guillaume kite yon stage. Li fin fè tout pil grimas. Pase nenpòt 3 sak poud nan figi l. Apre cho, lè Rutshelle leve nan dòmi, menm bonjou p ap di sa. A pa gen lavi vre. Gon pakèt fanm la, se mekòp ki sove. Gon pakèt fanm la, e mekòp wi ki sove. Men Rutshelle Guillaume apre mekòp, m mèt jwenn li pou gratis, m p ap frape l non. E mèt sou, m di nou sa klè. Rutshelle Guillaume mèt sou apre mekòp, m p ap frape l. Si l gen mekòp, m ka degaje, m ka, ou konnen, depi w sou, w ap degaje w, men pandan Rutshelle gen mekòp, si m jwenn li, m ka fè yon frape. Men Rutshelle Guillaume san mekòp, m garanti nou zewo. Rutshelle Guillaume san mekòp, m p ap frape l. Men a mekòp, m ka sou tou. E klè, m ka sou. Rutshelle Guillaume se yon fanm anba mekòp, m ap tape l. Men san mekòp, m p ap tape Rutshelle Guillaume. La e mwen k ap pale, mesye. La, nou pa nan voye moute nan jou sa, e m ban nou grenn solisyon. E m di nou sa. M ap tape Rutshelle Guillaume avèk mekòp. Men san, oh, m ap gade Rutshelle Guillaume la, anba mekòp. E bèl fanm wi. M ap gade Rutshelle Guillaume la anba, e Shakira wi. E Beyoncé nòmal wi. M ap gade Rutshelle Guillaume la anba mekòp li. Pa gen fanm non, e m garanti nou, gade Rutshelle Guillaume san mekòp pou wè. E gade Rutshelle Guillaume san mekòp, ou p ap menm anvi tape sa. Si m ta jwenn sa san mekòp, m ap tou, men a mekòp, ke m sou, m pa sou, m ap kraze l. Ti John, pitit gason m, m deklare nou, a mekòp, m jwenn Rutshelle Guillaume, m ap kraze l. Men san mekòp Rutshelle Guillaume, al chache baka, al chache fatra pa yo pou kraze w. Men a mekòp, m ap kraze sa kala. E si m sou, m gon grenn avantaj, depi m sou m sòt. E si m sou, m ap kraze l. A mekòp, m di nou sa klè, mwen depi m sou m sòt, nou m te deklare, si m jwenn vye Natacha fanm blad, m ap kraze Natacha. E grenn fanm si m sou m p ap kraze wi. Li rele Gaby Show. Se grenn fanm m te mèt sou m p ap tape l rele Gaby Show. Aye fanm sa e Lesifè ki fè Gaby Show wi. Gaby Show, se apranti Bondye a ki fè Gaby Previlon. Gaby Show m mèt bwè tout dènye kleren. M p ap janm tape Gaby Show non. Gabicho, si w gon timoun ki pa ka manje, ou rale foto Gabicho. Timoun nan ap niche asyèt la, wi. Gabicho e grenn fanm. M mèt bwè tout kleren m p ap tape. Gabicho se grenn fanm, la m klè, m garanti nou. Gabicho se grenn fanm. M mèt bwè tout kleren ki egziste, m p ap janm tape sa. Men Rutshelle Guillaume anba men kòl m ap kraze l. Klè, m garanti nou. Nou pa nan voye moute 50 lè y ap mache. Lè y ap mache, Gabicho, m di nou sa klè. Gabicho mèt anba tout kleren, mèt sou. Gabicho, m p ap janm tape sa. M pa gen avèk Gabicho, men on fanm ou pa ka lèd konsa. Gabicho, e Prévilon k fè sa, paske on fanm ou pa ka lèd konsa. Paske m t ap mande, e bon Gabicho ap grandi.